Radio Télé Djòl, di sa w tande, montre sa w wè. Yo guys! La a nou yon kote, nou nan yon klas, m gen dwa retire mask la pou m pale avè nou. Men, m ap konseye nou, depi nou pran lari, depi nou pral yon kote, nou pral pran kamyonèt, nou pral travay, n ap mete mask nou. M gen chans m gen sa, men se pa anpil moun ki gen chans ki jwenn mask sa. M pral montre nou gen tout jan nou ka fè mask ok. M pral fè yon ti video la pou nou pou nou ka konprann byen bare mwen. Dayè m pap met mask la ankò se mask ke m pral fè la jodi a ke m pral mete. Fò nou ta gen yon twal, m ap esplike nou byen. Eseye gade pou wè si w jwenn twal koton yo ki gen fil ki desann epi ki pase atravè tou. Sa vle di yo fè de ti kwa. Nou wè fil yo? Se li k bon, se li ki sèvi filtè pou pwoteje w la. Li 18 pous pa 18 pous. Men m poko konn fè l, m pral aprann fè l jodi a. M pral filme kounye an. Humm dam sa, gran dam sa ki rele Erika. Erika ki pral montre n fè l, s on bagay pap pap. Donk tout moun ta sipoze ka fè mouchwa nou, mas nou pou nou pran lari. Bon rapid, mwen m gentan pase sou lòt bò pou m byen filme. Pa gen bagay pwofesyonèl, nou pa gen CNN k ap filme nou, se bagay nan telefòn nou paske kowona se enfòmasyon ou genyen, bon enfòmasyon. Men twal la ki se 18 pa 18. Gade pou wè sa Erika ap fè avè l. Ou mèt pale tou wi Erika pou esplike. Ok Kako. M ap pliye l yon grenn fwa. Sa fè yon fwa. M ap pliye l ankò. Ou pliye l yon dezyèm fwa, sa vle di w ap divize l pa 3 la. Wi. Ou wè, se sa ki ede fè. Tout filtè a. Yes. Kounye a ou pliye l yon twazyèm fwa. Yon twazyèm fwa. Sonje ke l te 18 pa 18, se te yon mòso kare, 18 pous. Paske mwen menm mwen pa konn koud, m pa gen machin a koud, m pa gen koutiryè, so mwen pa t ka fè mas pa m. Se yon doktè ki montre m fè mas sa. Kounye a, avèk elastik sa a, ou pran youn ladan yo, ou mete l nan yon katon. Menm jan an tou, ou mete l la, ou mete dezyèm nan. Sa vle di, ou bezwen 2 elastik avèk yon mòso twal 18 pa 18. Wè, m separe l an 3. 1, 2, 3. Menm jan n te pliye l la, 1, 2, 3, nou separe sa a 1, 2, 3 tou avèk elastik la. Nou wè. Kounye a, m ap repliye bout sa a. Rantre l la. Baton. Lè w fè sa, li vin kreye yon ti pòch. Wè ti pòch la? Mwen m ka foure men m nan pòch la. Yes. Kreye ti pòch la. Kounye a, m ap pran lòt bout lan tou an antye, m ap rantre l Ou mete l nan pòch la. Fò nou rantre l byen rantre jis o fon. Pa vre? Rantre l nèt, byen chita bagay la pou ka gen yon bèl ti mask. Wi. Pran san w pou fè l. Depi n ap antre, antre jisko fon. Se toujou bon. Vwala. Kounye a, elastik la parèt. Yes. Epi pap, epi ou mete l dèyè zòrèy ou, epi men mas. Sa vle di pa banm eskiz ke nou pa gen mas, nou pa gen si, nou pa gen la. Apati de jodi a, lè n fin wè videyo sa, m ap mande tout moun k ap gade l, share li pou mwen, mete l sou IGTV, mete l sou Facebook, epi si moun televizyon vle, m ap ba yo l pou fè le plis de moun konnen ke mas la, se pa yon bagay ou oblije gen kòb pou achte, yon twal. E sa k pi bon a mas sa, ou gen dwa retire l apre jounen an, ou lave l, epi ou resèvi avè l ankò. Nèspa? Wi. Alèz. Ou gen dwa relave l, epi ou lave twal ou. Mwen ta rekòmande ou ta fè 2. Wè, ou fè 2. Youn ou ba lave, ou mete l nan solèy, ou lè l antre lakay ou lave l, epi ou gen yon dezyèm. Yo! Kako and Erika, chak jou nap gon mesaj pozitif poun ba nou, epi one love guys stay safe, mezanmi mete site mete mas nan tèt nou, lave men nou souvan, pa bay moun lanmen se moman an li ye kounya one love baww. Radio Télé Djòl, di sa w tande, montre sa w wè.